Sa k ap fèt familia, kòman nou ye? Jan ke nou konnen deja, non pa m ki se Wòl, se mwen toujou ap sèvi nou sou chanèl sa. Mwen di w byenveni ankò sou chanèl la pou yon lòt videyo. Avan m kòmanse, m ap fè w konnen ke nan videyo sa, mwen pote yon bèl, yon bòn nouvèl pou ou. Sa vle di, m panse nouvèl sa, li pa ka pa fè kè w kontan, paske se yon nouvèl m panse k ap fè kè, kèlkeswa moun li te a k ap viv sou ti bout tè sa, l ap pral fè kè l kontan, paske se yon bagay anpil nan nou t ap ret tann. Depi plizyè mwa, sa vle di pou pi sensè avèk ou, depi an 2020 an la, sa vle di lemond li boulvèse akoz yon sèl bagay, tout kote w pase se yon kesyon maladi kowona k ap mache bay pwoblèm nan tout peyi, nan tout peyi, maladi sa li menm li pase, li fè sa ke li deside fè a. Sa vle di lepi yo se paske yo pa janm ka jwenn yon tretman pou maladi sa, pako janm ka gen yon vaksen ki soti ofisyèl ki di vaksen sa a se pou trete kowona. Se sa k fè plis moun ap viv an enkyetid, sa vle di si toutfwa gon maladi k ap ravaje lemond, k ap tiye anpil moun, sa vle di nou kapab imajine l, imajine an Itali, Lèzetazini, Lafrans, anpil gwo peyi, ki kantite dega maladi sa fè, sa vle di jiskaprezan yo pa janm ka jwenn yon tretman pou maladi sa. W ap imajine w yon bon jou ke w ta leve, w ta tande yo di yo jwenn yon tretman pou maladi sa, m panse nouvèl sa se yon nouvèl k ap vrèman fè kè w kontan. Sa vle di l ap fè kè w kontan, l ap fè kè fanmi w kontan, l ap fè kè nou tout kontan. Mwen menm pèsonèlman l ap fè kè m kontan paske tout enkyetid nou se paske nou poko janm ka jwenn yon tretman pou maladi sa. Lè yon moun pran maladi sa pa gen yon fason ke w kapab trete moun sa. Bòn nouvèl mwen pote pou ou a, mwen vin fè w konnen peyi Madagaska li menm li anonse ke yo gen tretman pou maladi kowonaviris, sa vle di m panse se yon maladi k ap tiye anpil moun, k ap tiye milye de moun nan kèlkeswa peyi l pase a, l ap fè ravaj, sa vle di peyi sa li menm ofisyèlman li lanse ke l gen remèd pou maladi sa. Sa vle di avan mwen kòmanse pale w de remèd sa, m panse li nesesè pou m ta fè yon ti pale de peyi sa k rele Madagaska, m panse kanmenm ou menm k ap gade videyo a gen dwa se premye fwa ke w tande non peyi sa ou pa konnen egzakteman ki kote peyi sa a sitiye li menm, kisa, ou pa konn anyen de peyi sa, m panse, mwen jije li nesesè pou m ta fè yon ti deba sou peyi sa, m ta eksplike w plis de peyi sa avan ke mwen kontinye. Se sa fè m ap toujou di w rete nan videyo a. Madagascar, non ofisyèl li ki se République de Madagascar, sa vle di se yon il ki sitiye li nan Oseyan Endyen, nan sidès kontinan Afrik lan. Kapital peyi sa ki se Antananarivo, Antananarivo ki se kapital peyi sa. E le prezidan peyi sa li menm ki se Andry Rajoelina. Andry Rajoelina se li ki prezidan peyi sa. Se yon peyi ki gen yon sipèfisi 587 041 kilomèt kare. Li gen yon nonb dabitan k ap viv ladan l, sa vle di yon popilasyon k ap viv ladan l ki se 26 262 331 abitan k ap viv nan peyi sa. Bon, sa vle di, m panse kanmenm menm, avèk ti brèf enfòmasyon sa, m panse n ap gen plis yon ide sou peyi sa li menm ki di ke l jwenn remèd pou maladi sa k ap fè ravaj nan mond lan ki se kovid 19 lan, ki nou konnen sou non kowonaviris lan. Sa vle di, prezidan peyi sa li menm, li pa bouke fè pwopagann, sa vle di pa bouke fè pwomosyon pou remèd sa ke yo di yo menm pèsonèlman yo jwenn pou trete maladi. Mwen te jis bezwen fè w gon yon ide sou peyi sa li menm, se sa k fè mwen chwazi ba w ti brèf enfòmasyon sa. Bon, mwen pral vini pou plis. Prezidan Madagaskar li menm ki se Andry Rajoelina, li pa janm bouke fè pwopagann pou remèd sa ke li di li jwenn pou trete kowonaviris. Sa vle di, ki tip de remèd li ye? Èske se yon vaksen? Non, se pa yon vaksen li ye egzakteman. Sa vle di yo menm se yon te, sa yo rele tizàn nan. Sa vle di se yon te ke yo fè avèk baz fèy natirèl. Se yon te ki fèt avèk fèy natirèl. Sa vle di jan ke nou konnen nou menm an Ayiti, sa vle di sitou pou nou menm Ayisyen, nou abitye avèk sa k rele te. Sa vle di te nou fè nou avèk fèy bwa. Sa vle di anpil, anpil ti maladi nou gen an Ayiti, li pa nesesè pou nou ale lopital pou nou ta trete maladi sa yo, paske nou gen anpil fèy nan peyi nou ke kote nou toujou fè tretman avèk fèy sa yo, kote nou bouyi fèy sa yo oubyen nou fè yo yon lòt fason jis pou nou kapab trete kèk ti doulè ke nou gen, kèk ti maladi ke nou gen, nou pa chwazi ale lopital. Bon, prezidan sa li menm, li anonse ke li gen remèd pou maladi sa ki se kovid 19 lan, sa vle di non remèd sa ke yo menm yo mete deyò a, sa vle di se yon te, jan ke m di l deja, se yon te, se yon likid kote moun nan li menm ou gen pou bwè li jis pou l kapab fè efè sou ou, sa vle di te sa li menm, yo ba l yon non ki rele Covid òganik. Covid òganik lan li menm se non sa yo menm yo bay pou medikaman sa ke yo di yo genyen pou maladi sa, ki pou trete maladi sa. Bon, daprè prezidan an, sa vle di daprè prezidan, kèlkeswa yon moun pa ko malad, pa ko enfekte avèk kovid 19 lan, li kapab toujou bwè te sa li menm jis pou kapab fè prevansyon. Sa vle di, kèlkeswa ou poko gen maladi an, sa vle di ou ka toujou bwè te sa li menm jis pou fè prevansyon, pou maladi sa li menm ka evite rantre sou ou, paske li fè konnen ke te sa li menm, toutfwa ke ou bwè te sa li menm, l ap ogmante sistèm iminitè ou, ki pou pèmèt ke. ki pou pèmèt ke maladi sa li menm li pa rantre sou ou nenpòt ki fason. Sa vle di, amwens ke ou ta gentan pran maladi sa, li nesesè toujou pou kab toujou kontinye bwè te sa, e li fè konnen tout si w ap bwè te sa, nan 7 jou w ap gen pou te sa li menm pou kòmanse fè efè, paske te sa mande tout fwa ke ou bwè te sa, li mande minimòm fòk ou fè 7 jou pou w ap bwè te sa li menm pou kòmanse wè efè te sa li menm. Aprè ti brèf enfòmasyon sa ke mwen fin ba ou sou kesyon medikaman pou kovid 19 lan, ki se medikaman ke peyi Madagaskar li fè sòti, ke fè konnen ke li gen remèd ki pou trete kovid 19 lan, sa vle di se medikaman sa ke yo rele kovid òganik. Kovid òganik lan li menm se li, daprè prezidan Madagaskar li menm, se li ki tretman pou kovid 19 lan. Bon, aprè sa, mwen menm ou menm n ap poze tèt nou kesyon, n ap di, ok, kisa lòt gran peyi yo menm pral di pa rapò avèk deklarasyon sa li menm prezidan sa li menm li fè, jan ke nou konnen gen anpil, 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 anpil gwo peyi, anpil gwo laboratwa yo menm y ap travay pou yo wè kòman yo kapab rive jwenn yon rezilta, kòman yo kapab rive jwenn yon vaksen pou yo kapab jwenn, pou yo trete maladi sa. Anpil peyi yo, y ap travay jiska prezan yo poko ka jwenn. Men prezidan sa li menm, li fè konnen ke li menm, li deja gen sa k rele tretman pou maladi sa li menm. Sa vle di nou pral poze tèt nou kesyon, n ap di, kòman, èske yo pral pase? Mwen konnen ou pral poze tèt ou kesyon sa aprè mwen te fin fè ti brèf prezantasyon sa pou ou, mwen te fin eksplike w kisa ki Madagaskar, sa vle di kote peyi sa li menm li sitye li. Kòm mwen te deja fè ti brèf prezantasyon sa, ou deja konnen ke se yon peyi ki sitye li menm nan kontinan Afrik lan. Ou pral poze tèt ou kesyon, an Afrik, sa vle di kòman gwo peyi yo menm yo pral konprann sa, kòman gwo peyi yo menm yo pral asepte sa k rele tretman sa pou kowonaviris lan, e èske yo menm yo pral wè, yo pral wè sa, kòman gwo peyi yo menm yo pral pran medikaman sa li menm Madagaskar li menm li di ke li gen pou trete kowona. Se yon peyi Afrik, sa vle di n ap pral poze tèt nou kesyon, n ap di kòman gwo peyi sa yo tankou Lachin, Larisi, Lèzetazini, Kanada, Lafrans, tout gran peyi sa yo menm kòman yo pral konprann sa e kòman yo menm yo pral wè tretman sa li menm Madagaskar li menm di ke li gen pou kovid 19 lan, èske yo pral asepte pou yo kapab, pou yo distribye tretman sa li menm pou kab distribye nan tout peyi nan mond lan, kòman yo pral wè sa, jan ke li menm, kòman yo pral fè. Jiska prezan, mwen menm, jiska prezan, mwen menm, ou menm, se obsèvatè nou ye, nou rete la, n ap swiv, tann rezilta, n ap tann kisa ke yo pral di pa rapò avèk medikaman sa li menm, ke Madagaskar li menm di l sòti, li jwenn pou kovid 19 lan, nou la, nou rete, n ap swiv pou nou kapab konnen kòman sa li menm li pral dewoule, kòman yo pral asepte medikaman sa li menm pou l distribye nan tout mond lan. Bon, kanbyen menm, mwen, bò kote pa m, se t ap yon jwa, se t ap yon kontantman ke mwen ta tande ke ofisyèlman, wi, wi, remèd sa li menm, li trete kowonaviris lan. Kanbyen menm, m panse se t ap yon soulajman l t ap ye pou nou tout k ap viv sou ti bout tè sa, se t ap yon soulajman. Bon, jan ke nou konnen deja, nou, mwen menm, ou menm, se obsèvatè nou ye, n ap rete, n ap swiv. Mwen menm osi, m ap toujou la pou m kapab enfòme w kèlkeswa sa k tonbe de nouvo sou menm dosye sa, m ap toujou la sou menm chanèl sa pou m kapab toujou vin enfòme w. Sa vle di, avan m ale, m ap toujou di w, si w pa t ko fè sa ki se abòne avèk chanèl la, m ap toujou di w abòne avèk chanèl la jis pou w pa rate okenn nan videyo nou. E lè w fin abòne avèk chanèl la, pa bliye toujou peze ti klòch lan. Lè konsa ou mete, ou modifye l, ou mete l sou tout. Lè konsa, ou di YouTube, kèlkeswa videyo ke mwen mete, YouTube li menm l ap ba w notifikasyon an. Sa bon, m espere enfòmasyon sa li menm li te itil ou e ou te aprann de enfòmasyon sa. Sa vle di, bon, sa vle di mwen rete sèlman pou m di w, mwen menm m ale, randevou pa m nan se pou yon lòt videyo.